komise gouvenman miragwa nan Jean-Ernest Muscadet kontinye pa deside fe bak devan badi ki kompran nyo ka komet mouvezak nan depatman. Jounen je di sek septemblan, chef pakea fizye son son ansam avek Jenbson de individi ki tap brake moun ak motosiklet sou wout nasyonal la precizeman nan lokalite Chalon. Zomil Fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Bonjou Makis, koman la vi a ye? Koman yot late ye gasom? Yot late yon fom Fouko, mdi yo bonjou. Mwen di bonjou, bonsoak. Tout si la ki deja konekte pou pran eh, ti informasyon. Li tre kontan bienan ba ki bate yon la pou nou e fe travay la. Enteresan. Makis Gondramou, ti gwa, fon ekspike populasyon a ki ekstrememan impotant. Mm -hmm. Gen yon kri ya nan Unibank. ki de gen plis pase 180.000 lola a isye nan mel, epi la l depose nan bank la. Den nou jouga som, tout moun sispek nan peyi. Mm -hmm. Se pa selman lopra l retire la ajon la bank, ou konwa moun na gonjan la maske kol, lè soute nan bank la retire, radit, setera, pou moun pa suive li. Ebyen jounen jodi ya, mèm kob dwa l depoze nan bok la, ou ka fin rivem dan bok la, ou pok ou chanman sekurite touj. A ah, oui. Ou soti la ka ou kob la nan mou page piyes moun ki yo kouran. Paske napke le, sa ka pa brive, panon pral depoze kob la, ou page yon problem, mè lò ap sote chèchou kob nan bok, se le sa ke wap sote. parce que gras pile mon qui waouh eh, et pendant websotan dans tout ça a souvent répété dans le pays d'Haïti des fois mon qui consou que cela qu'on fait quelques coups de tête sous sou, mm -hmm. et puis gang suivou ils prend comme bon ça dépend tout de quantité l'argent que vous souhaitez tirer dans banque clair eh bien jeune garçon ça il revient dans banque là naïnibak natigouave na ville tigouave et puis comme la normale mais grand mon y a toujours faut comprendre que des côtes pour aller rive, koto supose rive, lè sa, wage pou ba eksplikasyon. Mwen mm -hmm. konè defwa isi an bezon, pale l bezon montre, ki eske miye depi nan wout, mwen mwen se tan kantite kò, mwen toujou vin depoze la, e gro kliyan miye, epoutan, ou bakon ki es, ki nan ling nan, ki es ajan sekiriti aye, ki sal ka fe, ki mouve aksyon ka pose. Mm -hmm. E mwen konè la, misye rive nan bak la vre, ansam avèk l'ajan, sak pral pase li, ajan sekirite ya bali reg pa wol, i bali pa wol, i bali pa wol, i bali pa wol, jiska sk el pren kob la nan men misi. I pren som kob la nan men. Kame ta dono konen, le ou n rentre nan bak, si tout fwo genye zam et setera, goun espas spesyal, yo toujou ba ou, pou ke ou kapab mette sa ou gen pou mette ya. Mm -hmm. E pi le ou ap soti, ou itilize kle ou, epi kounya la, ou pran wala kay. Ebyen, misye jwen nan tet kliyan, li pran kob la, li metel nan yon espas, nan kofre fo, epi li ale la kay li, ansanm avek kliyan. Lek li rive la kay li ansanm avek kliyan, nan kay la te genye plizye timoun, timoun yo ki nan espas la, paske le komise gouverman Elliot, E la polis vin debake, yep. yo vin ap eksplike koman, koman sa te pase. Ebyen konya la, sa gen akose ya. Si moun yo eksplike, le misye rive nan kay la, ansanman vek misye ya. Li feme yo, yo nan chanm. Lel fin feme yo an dan chanm nan gason. Li yon tran ansanman vek misye nan lot chanm. Si ajan sekirite, l gen zam, l gen manchet, l gen tout bagay. Oh, oh. I ken ben neg sa. Mm -hmm. Li telman. Li telman kase metnan, metnan men mesya. Li telman bat li. Gansi kwa se piti nou? I bat mesya, l bat mesya pou pa chapè. Lè ke ifi de bat mesya, bien bat. Pis se gen lè lage pye lè. Le ap febri, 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 populasyon moun nan zon nan yon ap reyini. E rozman pou jen gason sa, ki tal depose la jan, mi se pa mouri. Dok pou le mouman, mi se ap pran soen l'opital, e juji de per seman vek komise gouvenman, plis la polis, te ale nan baklan, le orive nan baklan, efektivman, ebyen koun ya la, sa ki pase, yo pral jwen la jan, nan kofre fowa, kote ajan sekurite a temite la. Mm -hmm. Men pou le, le mouman, misye geta la gepiel, yo pou kou ka arrive depoze la pat souli. Dok, yo moun ki pral nan bak jounen joudi ya, fe trez atensyon. Awi. Ah, oui. Kone, le ko rive nan bak la wale depozon la ajan, ton lo fin rentre nan bak, lon fin fe sa ou gen pou fe ya. E pi apre sa, sou gen pou pale wapale, me afe depi ina wout pou komanse ap baye. monseri de eksplikasyon sa kapab la koz ou viktim paske pada denye tay ou la gasom map kli ansan makou, nan mm -hmm. an gwen ap vole ou pa kon mal ou pa kon femel. E defwa kon rive andan bak lan men, kon rive andan bak lan ou sot chèche mm -hmm. l'ajan, e pi gen yon ajans sekiriti a plus moun ki sou kes la fon kou dwet sou, kou rive de yo a, sot an de ya ou pa koblan nan moun, on a eu prochement qui qui était victime de ça alors il y a pas de gens comme là non elle c'est jeune Jean belle petit garçon et et, et Marcus mm -hmm. <laughs> il s'est arrivé dans banque là et puis une belle petite dame une belle petite caissière et puis là-bas, bail parole pendant la, la, la prend service ouais Là-bas, bail parole bail parole pendant la prend service se il s'était jeune chercher un bel petit comme américain mm -hmm. donc laisse sa situation pas de ça et puis et demoiselle là écrit ils ont un papier, li di, la, il dit, l'eau passe passer dans la porte s'il vous plaît. »« Bye. sécurité. » mm -hmm. Il identifie qui est l'agent, parce qu'on a des agents dans la porte. Il dit, « Bail, agent, sécurité, ça, papier, ça, pour moi, s'il vous plaît. » Il se dit, « Ok. » Et puis, il prend le papier, il le fourre dans sa poche, li, pour qu'il soit capable de prendre l'argent dans poche chemise. Lui, mm -hmm. il passe devant l'agent sécurité. Il blie les papier Il là met dans sa Mm -hmm. E pi kounya la Se lèl rive la ka e li E retire rad sou li E pi ouais. la fouye fouye E pi lèl retire mousou papye El fe woy Kadou bagay yo bon bayon moun bliye E pi kounya la l bral ouve papye Poul wè sakite la da Se lè sa misye bral wèke Demoiselle la te ekri Mesye sak pase la Ki gen tel kou lè chemise sou li Mè kat si te kob li sot pran. Sa li kri nan papye. Kon well. ya la, mi se sen de ki te chef. Mi se aranje li. Pase pran la polis. I toune nan bak la. Lè lè toune nan bak la. Di sa se zè ap fèdè, wè et sè tira ap eksplike gen gang an dan bak la. Oh oh. Lè, yore si bay misi aksep, yi pa santre pou yal identifiye ki kesya ki fe aksyon. Lè, kesya gen ton disparet lontan. Li disparet. E ki te bak la. Bon, na pa avanse ansama vek informasyon Marcus. Yer, yeah, geye Anthony Blenking, sekretèr d'Etat Amerikyan ki debake nan peyi d'Haïti. Anpil kou renkout fèt nan peyi d'Haïti. Ou okay. kal kwa zansama vek CPT, Divers yeah. Personnalité Politique, Karikoni, donk. Et mm -hmm. feedback, parle-la avec nous, garçons. Bon, et j'ai noté, ai censé annoncer ça hier, Foucault, nous vous connaissons que, en même temps, il un secrétaire d'État qui parce que le besoin vient de faire un petit briefing pour le connaître qui est venu, dossier à avancer en, mm -hmm. avance en Haïti, puisque lui-même, tout comme secrétaire d'État, c'est un monde qui est en mission. Donc, leur en mission, c'est voyou-voyou, ou pas cartonné sans aucune explication sans aucune donnée. Mm -hmm. Parce que l'administration Biden dans les même c'est ou même ils en Haïti. Donc clair. Ils dit que euh, Anthony Blinken son secrétaire d'État mais le là en Haïti c'est plus chef de département d'État qui a vini. Qui a pas dit qui a dirigé parce que grand dit mm. pas content, grand peuple haïtien pas content, dit c'est blanc qui a dirigé mais dans la pratique et là, nous les comportements dirigeants ici, yo. et il a fort que c'est Anthony Blinken qui a dirigé, ou bien les États-Unis qui ont dirigé, à travers ou bien par l'intermédiaire de Anthony Blinken. Puisque, mm -hmm. premier bagage que qu'on a remarqué, Foucault, c'est que c'est dans la résidence officielle ambassadeur que mm -hmm. rencontre le fait. Exactement, clair. Ce n'est pas Anthony Blinken qui a allé dans la ville d'accueil, dans le bureau Edgar Leblanc-Fils. Ce n'est pas un monde qui est allé dans le bureau d'Edgar C'est l'inverse. C'est homme qui a rencontré Anthony Blinken, secrétaire d'État, mm -hmm. dans la résidence officielle de Kababdi, et ambassadeur américain qui s'est Hawkins. Mm -hmm. Donc ça va te montrer nous que, rapport à Kijang Yé, c'est yo même qui ont dirigé. Donc c'est nous pour marcher sur yo Et lundi, dit mêmes c'est Anthony Blinken. Bon, en fait, en fait, garçon, qui finance comment qu de garder le vinyle, là, l'algue, tu as annoncé 45 000. Ouais. Et nous, tu mais ça. dirigeant on te reçoit ça. Oui, ça veut dire que, pendant que tu as vu l'image, on n'a pas contrôlé l'image, non, Foucault, parce que, comment vous voulez que, même si c'est président CPT, mais son président, oui. C'est président pays, mais Oui, nous une image qui est intéressante que je me remets. C'est le ministre Dominique Dupuis. C'est le ministre de la Pétrolière qu'elle reçoit. Ça veut dire ça, ça, rapport à l'équilibrer. C'est ça qu'on homologue là chercher. Mm -hmm. C'est comme si, selon l'image là, c'est deux pays, yon contre l'autre. C'est vrai qu'ils sont des pays et par rapport aux États-Unis, mais c'est deux pays, une sont capables, et presque sous le même pied d'égalité. Dans la pratique, ce n'est pas ça lié, puisque leur réunion, comment c'est fait Réunion pas faite, n'a bureau ni président ni premier ministre. Mm -hmm. Et deuxième barrière pour nous signaler, c'est que pas de gens qui ont agenda commun entre président CPA et PA, mm -hmm. à premier ministre. Vous avez l'impression que chaque monde discute un bagaille différent avec secrétaire d'État Anthony Blinken. Donc comment nous voulons pour défendre le problème Haïti Et puis c'est chaque entité à part qui a parlé avec le secrétaire d'État. Certainement, de avons un agenda qui a pas. Bon, c'est ça. Ce n'est pas clair. Ce n'est pas clair, vous garçon. Ça dit assez exact. Parce que le président, elle a le bail en parole. Kounia, imaginez, président, elle a dit comme ça, oui, nous avons gardé ça, nous sommes capables de faire nous sommes capables ça, nous sommes capables Entre nous, nous sommes capables l'autre Kounado. Allez voir devant blanc pour ne pas travailler parole. Mon cher, bayote comme marché, puis bien oui, c'est décision unilatérale. Comment Monsieur c'est ça Garicon y a un bayon ticha capé là. Et puis quand il là, ou pral jeune chef police, comment Je ne vais pas... pas franchement, garçon Et contingent difficile. Parce que je ne vais pas être capable de comprendre. On secrétaire débarqué dans le pays d'Haïti. Et puis Kounia là pour le sh*tanas il ils croisent pieds ils pour regarder président premier ministre chef police dans le pays d'Haïti c'est son alors c'est non saliométey oui ma qui tout ensemble chaque article a bien dit suivant oui suivant les c'est le suivant ouvert ouvert oui oui et puis Foucault, gardez bien qui genre ça passe en termes mm. de timing ce d'État tu as pas de temps pour le perdre non c'est pap, pap, et puis la République dominicaine oui clair ou a l'impression que c'est de l'autre qui vient de passer. Ça, pour faire là, maintenant qu'il le doit e e faire, mais comment le doit e e faire, et puis, pour le traverser, aller en République dominicaine, et on a l'impression que ça, pour discuter en République dominicaine, c'est plus important que ça, tape discuter en Haïti. Donc, ça, sont deuxième bagage qui attire l'attention nous, mm -hmm. et je ne vais pas demander aux dirigeants de corriger ça, parce que les gens qui l'ont tellement gen longtemps qu'ils ont pratiquer ça, tellement quoi que Rapport bou yo gen a blan, se kom se si un rapport domine an domine, kom se si blan li menm se li kap komandi, e se vri poske se li kap finanse, mm -hmm. el te kapap diferan. Kom se si nou pat oblige montre ke se servi nan ap servi. Blan, ta koum dadou, e se pa yon peyi souveren Haiti. Mou da koum ki Haiti nan posisyon li el wak kapare de souverente, men ou mwen te ta dwe gon, gon semblan kanmen, poske se kanmen l'Etat. Claire. Mais ça, nous parlons, malheureusement. Et c'est là où il est important que nous gagnions de l'autre monde qui vient dirigeant dans le pays. Qui vient président, qui vient, et premier ministre, qui viennent ministre. Parce que faut que nous réalisions que Anthony Blinken, c'est vrai, il parlez, parlez de secrétaire d'État. secrétaire d'État, c'est non modèle américain, mais c'est pour voir un ministre que le gagnant. Mais comment vous voulez pour que un ministre sorte dans l'autre pays, même si c'est les États-Unis? qui est rentré en Haïti et puis c'est le président d'Haïti qui marche sous lui, c'est le premier ministre haïtien qui est obligé de marcher sous lui et vous avez l'impression que tout le monde est fier pour faire des placements à le jouer en ministre des Affaires étrangères. Parce que l'autre du secrétaire d'État américain, c'est le ministre Affaires étrangères lié, malheureusement. Mais qu'on a là par rapport avec ces pays et Primature à Foucault, j'en dit là, quand Pilti tripôt qui Yan pil moun ki te reta di ke Anthony Blaine ken pral exije ke yo retire moun nan sepe. Komo? Mwen men sa sou lot, sa sou lot emilyasyon, Marquis. Atan, pou an tou an nou ge soubson de korupsyon, nou pa ka jere sa, son blok pou vinik pou di, mette kode yo nan sa. E pi le sa pou tout moun koube. E wipa pa bagye problem pou diskisyon. An ve ti, an tou an nou sitwayan a yisyen, wii. Mm -hmm. Gou an soubson de korupsyon, an kesyon 100 milyon goud, an kesyon ti kat 20 mil dola. an tou an nou nou pa ka onet an sa mak tèt nou. Nan pe yon sa pa ge kèsyon volet, an te deman ki sou kèsyon de ki yè e sou gen bokotou an seman vek katite la jongen. Pouen oui. boul. Kom si se blan an ap ton ki pou vin di nou sa, met ou sou kote an ata dan li miye fèt sou. Oui. Mè sa moun yo pa komprende tou, seke. Anthony Blinken, pa vis-à-vis -vi an pil nan nou ki nan Haiti. Li gen boul parle avèk Karicom, se Karicom Ameriken ki te pou jere dosiya. Kler. Donk, atan nou aske, sigon desizyon kap pran, se kari kom kap gen pou pran l, poske se li kap menen prosesus politik ki gen aktuel lan. Donk, Anthony Blinken pap pral ni exije, e gomba ay pou nou kompran tou, se ke, on diplomat pa kap pale de exije, on diplomat ka ankouraje tel ou tel waga e fet, pwiske son diplomat liye, pwiske se, on moun ki gon langaj l obije utilize. Donk, Anthony Blinken pap jam ankouraje, donk, tout moun ki te fè konen ki, Anthony Blinken va l'encourager que retirer trois conseillers présidents qui t'a impliqués dans le scandale corruption BNCA, c'est mentilier, c'est des necks qui faire politique, probablement qui gagent d'appel. Parce que Anthony Blinken seulement gagné pour le temps de qui comme comme et et comme lui-même résultat enquête ULCCA. Et comme dit tout, Foucault, par contre, sur l'information, en pile journalistes en Haïti, parlez de ça, Kaïkom dit qu'il il pas jamais demandé pour que vous retire aucun conseiller président. Au contraire, c'est structure que Mounsaï représente qui montre que vous ouvrez pour qu'il retirer Mounsaï Et comme mm -hmm. si c'est Kaïkom, bon nous parlons pour nous retirer Mounsaï mais c'est Kairikom dit que il pas jamais demandé pour que vous retire trois conseillers présidents qui ont gagné non yo impliqué dans le scandale corruption Bnca. La ankor, ou e ki jwet kapje, se jwet politik, se pa vreman poske genye an moralite politik nou oblije montre kom a isi kapfe politik, kom moun kapfe politik pou nou pa let devan zye le moun. Dok sa son lot bagay fon regle tout poske, li pa ka toutan souke son de tripota kapfet nan politik lan, en tel gen a jen da pali men djou ke se blan, an pil nan nou kache deye de blan pou nou di ke blan pa vle sou si, blan pa vle chi la. E jom gen blan vre gasom, te kwa ene glan kapwe glafel? Pas pas de... De blanc. Oui, comme si les gars cachaient des blancs. Ils cache des Blinkens. Il dit que Blinken pral l'exiger, mais il le, n'est pas qu'à exiger. Blinken a toujours souhaité des bagailles faites et Blinken connaît que le pas parler avec une série de dirigeants ici. Il n'y a parler à niveau ça, avec CARICOM, parce que c'est CARICOM qui mm -hmm. a mm -hmm. dirigé Transition en un moment. Ça, on ne peut pas le non mais il y a CARICOM qui a dirigé Transition Et CARICOM dit lui-même tonne résultat enquête quête ULCCA. Ce que de évite, nous devons supposer éviter, nous devons résoudre ça bien facilement à cahier, parce que ne peut pas capi important que le pays. Lui Gérald Gilles, pas capi important que le Emmanuel Vertil, pas capi important que pays. Il y a Smith Auguste. même si on ne sait pas mais il faut reconnaître que le pays important, que le pas pas important, que réussite re la transition. Mm -hmm. Qui donc, une action que Nexon a poser. là, c'est tout Pour qui ça Parce que ça a montrer au moins que aux patriotes, puisque on connaît. n'y a pas qu'à faire élection ensemble avec vous. Et ouais, y a Blinken pas de Foucault. Il parle de deux bagages. Mm -hmm. Sécurité, élection. Claire. Il me demandait qui ça qui fait déjà qui montre que nous peut aller vers les élections. Toutes gens mm -hmm. paroles yon viré. Tout sa ki di yo viye otou don sel bagay ou biye de de bagay foko. Sekurite, eleksyon. Tout sa nan yo vle pale avèk Anthony Blinken, tout jan yo viye repa ou la Black Bay. Mèm Blinken mèm se de bagay ki importan pou li, sekurite, eleksyon. Ki sa kap fèt pou ke? Nan yon delek ki tre bref, nou realize eleksyon an dan PIA. Donc, tout sa ki an deyor de de point sa yo, sekurite, eleksyon, se parade. Noun sens, goun tipik kap be avèk ga yi koni. An pe la yi se mbire men wè ke la montè desan nan pe ya, men ga yi koni dwe kampe sou fokus sou sekurite ak eleksyon. Tout sa wè kap pasan dan sepe ya la, e m, skandal, rezolusyon pa kap ran, poske moun sepe pa dako, men tout se tem perdi, poske yo konen si yo pa jere kozi yo, yo pap ka fè eleksyon, yo pap ka mandi ke pepla li men, li al vote nan eleksyon kap vini yo la, donk, Se PEA li gon entere pou ke li kredibilize tet li, el lue fè sa le plu rapidman posib. Mm -hmm. Selon informasyon ke mwen gen Foucault, akwa 21 Desem gelè vre, deja la gen Gilles. Wè la son ti fil ki kembe Louis Gérald Gilles. Mm -hmm. Dok, gede non kap site, pou ta veni nan plase Louis Gérald Gilles, poske mm -hmm. li vin tout ne la an kol li an kombran, ja ou kon diyan, faut que tu débarrasse ou de Gilles, mais en même temps, tout, qui était trop content parce que c'est lui qui est là avant Gilles. Pas pas. Gilles, non, supposé conseiller président. OK. C'est à la dernière minute, oui, Gilles vient comme conseiller président. qui Donc, lui, Gérard Gilles, Monsieur suis obligé aller parce que quel que soit Jean-Viré Dossier, scandale BNCA, non, Gilles monté en premier. Mm -hmm. Kounia, la Smith-Augustin dit, les parents envie font pas. Emmanuel Vertilèr li mèm li kamperèd pwiske Moïse Jean-Charles li mèm di ke li pap lakil. Kèlè? La Moïse Jean-Charles goun baga li kompren pwiske yon pil nan negyo lè ou nan pouvoi ou bien lè ou goun intère ki ap defan imèdiatman yo refise mm -hmm. wè realite ya. Jodi ala fò Moïse Jean-Charles pwiske lè yon kesyon foukou. Eske avèk Emmanuel Vertilèr nan kape ya eleksyon ka fèt sa kontestasyon? Eleksyon ka kredib? Bon, anay ti se vè eleksyon pa jom kredib? Mais au niveau élection, en fait, on est obligé d'accepter. Mais est-ce qu'on a que nous, accepter avec trois monde qui viennent dans dans la corruption, c'est déjà ouvrir une porte sous contestation qui va le faire deux, trois ans. Crise politique pire. <laughs> Parce que ce n'est pas une bonne La Situation nous là-dedans, là, et pas seulement gang Cap le gagné, qui tout côté, non. Mais c'est crise politique, élection qui n'a pas faite. Et vient jamais, et puis qui l'a gagné, nous n'en pas là. Sa vè di, le fèt ke Jovenel pat jom gen posibilite, li pat jom gen ase mwayen pou l fèy eleksyon, li vin la gen nou nan sa nye la, e nou pa realize ke, Foucault, depi set an ba fèy eleksyon. Bon, sa pa, pa deranjene gyo, pasè ke m raple ava sasina Jovenel Moïse. Gen apil moun ki di Jovenel pat gen volante pou fèy eleksyon, man m di yo manti. Pou ki sa m di yo manti, pasè ke les pour séance t fait nan parlement mm -hmm. nèg yo sa fait ou d'après ou rappelez vous causez ça pas jamais ka gagner séance parce que chaque nèg boy a goumer ou pas de vouloir ça et oui. deuxièmement tout avant venais l'assassiner quand même critique ou pas le a mettait camper ka EP ou rappelle pas dit ça mm -hmm. et c'est après assassinat nèg yo pral dit un, e je le fait là il pas normal c'est pa pas pas c'est au passé mais là dans nous mm -hmm. E pabli, yete gwo kantite la jank te ge ta debloke pou fon travay. E se sa ki toujou mette nou nan reta, nan rekomansi. Maki, mm -hmm. lò te gwo engenyo, lò te gwo minis ki te komansi fon travay. E pi, gwo goup moun ki di, mpa vle wè intel. Se pa pi bon travay, nou, yo pral fè nou, sa toujou fèt nan peyi da iti. Mm -hmm. Me o kontre, se job la, se pos la yo bezou, men se pa travay la yo wè. Mm -hmm. Men, faut nous comprendre tout leur retire moun ça travail li te ge pou le faire pile l'argent que te tendez que c'est c'est lui même qui te tanguer contrôler l'argent ça prend le gaspiller et yon pas besoin yo pas qu'à de question l'argent que te tendez débloqué à tout parce que l'essentiel c'est pas moun dans se ma Ce c'est pas travail qui mm -hmm. t'a fait là mais c'est pour prendre espace là c'est pour occuper espace ça pour yon même yon vin régler les affaires. oui parce que tu as plus passé 40 millions de dollars, tu as débloqué blocs, le matériel, tu as commencé à venir pour question référendum, élection. J'ai posé toute question. Mm -hmm. Qu'est-ce que tu passé Nous, Claire, nous avons dit l'argent l'agence a gaspillé parce que après l'assassinat Jovenel, yo craser mm -hmm. yo yo craser et, et tout, comment tout, et, et, tu capable de dire ça, yo craser depuis ces sacs, tu as à se, se mettre sous pied pour comment tu capable de franchir la question élection. Epi koun ya la, jounen jodi an pral kouri sou 4 an apre asasina prezident, men nou pa kare metek kampe ka epe. Jusk an prezant nou nan litij, se vre ke denye man nan karikom, prezident Edgar Tedikler, se selman moun organizasyon dwa moun yo, ki rete pou voe moun epi pou bloum ka epe. Jusk an prezant, pa gen bagay kon sa. Oui, sa men di. Le blan li men, li fokis sou kesyon sekurite eleksyon. Sekurite eleksyon? E yon baraba e ki ekstrememan e portatou, Marcus, ou kon yon nan rezon ki fe sekrete avini nan peyi da iti? Mm -hmm. Non. Alors, ou pon se yo tap pral pran avyon, vin nan peyi da iti, kote yo dou sityasyon an difisil, ou pon se yo tap vini? Mm? Se yo men yo tap fe leve fon delegasyon al joun yo etaje ni bito. Ou kon yon nan rezon ki fe yo pa montre? Yo pa fel konsa? Yo wè yo pral bayi trop viza. <laughs> <laughs> Kla wi E bay serye E tou ap viza yo wè yo bral bayi wi? Bon m'ekspliko Lè pou yo renkontre seman vek Edgar Sil si bagè viza Fò yo bal viza E si yon prezid ap deplase Li pa ka deplase pou kont li Ou darko Fò lge ekip li akompanyel Fò tout moun sa yo ge viza Se vè ke se l'ajan ki ta bral fèt Mè les Etats-Unis pa avi wè moun sa la yo laka Li pou koun ya Kla wi Dezyem, lopre ekip premier minis bon, premier minis lan li menm denye malte etazinin ka koupren pati sa mm -hmm. Men lopre klas politik la, bas yoshi tapal ansama vek divers dirijan Moun nan sosyete sivil, sakpage mm -hmm. viza E gen yon nan grotoro, yon m raple, raple ou ke yote koupe viza li pandan ke li tap sot si La wisil te dinou Toujou yon ah teri de peyi la pe ekspli ke nou. Nou pa kone ki lèl talan. Li te debake nan peyi da iti. Alors, li ap rentre nan peyi da iti, li pase sou ouais. teritwa Ameriken. Yo te fure aparey nan goj li. Li te ekspli ke nou paket bagay, li pral la justis. Jiska brezen bakon nan ki nivou dosye sa a yi. Men l'esosyal denye man ou te wel. Okon yon amiche, yon bon zami Ameriken li e. Adje, tout moun kontan nan kesyon karikom nan ou se salta pe ekspli. E mwa pe siten non, mba pe siten. E mwa pe siten non, mba pe siten.

et rappeler aux madame Petit États-Unis à cause de visa pour aller etc. On dit, bon, préférez nous faire descendre dans la sécurité, de sécurité, descendre dans le pays d'Haïti, et puis secrétaire a dit, je dans le et puis nous ont mis tous les enfants, ils a mis chaque les ils ont mis rendez-vous, Une après l'autre, c'est même, ils ont mis rendez-vous pour question de visa, etc. dans l'ambassade, et ils ont mis les casquettes, ils ont mis les potes, si le blancs, et puis après ça, le dit bien, m'a pas aller comme ça, nous connaissons. Les parents débarqués, débarqué, quand même, ils ont eu un bagage dans la Pendant mm -hmm. la volée, ils ont eu 45 millions. Exactement. Et 45 millions, ça, bien content de dire le Foucault, c'est pour encourager les travail qui fait, qui pour mettre nous sur route élection. Mm -hmm. Et route élection, il y a deux gros, et m'a dit, pour tout qui indique pour aller Okay. Sécurité a... Donc, les sous ça, parce que sécurité a voulu dire que... Et, et ces conditions qu'a a réunies, vous le faites. Et puis, KEP. Donc, mm -hmm. tout autant, beaucoup de KEP. Tout autant, beaucoup de sécurité. C'est vrai qu'on peut parler de l'élection. Mais, ça qui importe, parce que Blanali, même, ben, il essaie de comprendre malgré tout. Il essaie de comprendre Haïtien par rapport à jean louis lui même mm -hmm. Parce que, américain, c'est vrai que qu'on n'a pas d'accord avec. ou On n'a pas d'accord avec. Il connaît que même si y a un problème politique, même si y a une date élection il doit respecter Foucault. Même si y a un coronavirus, mm -hmm. même si y a une variole du singe, même si y a une épidémie ou une pandémie à travers le monde, date élection il doit respecter. Et parce que la démocratie a exigé ça, si nous d'accord que c'est démocrate, nous y a, il faut d'abord nous commencer par respecter la date élection. Et c'est ça pour nous respecter, Oui, pour nous chasser dans la transition tout en tout. Bon, on va commencer faire ça. On va nous donner d'accord, et puis nous ne va pas préparer d'entrer dans la transition. Hakis, Hakis, on nous honnête. Est-ce qu'on va respecter ça ou on va dire là Parce que je vous dis il y a un dossier qui est extrêmement important, et il une série de nègres sanctionnés, une série de gros oligarques. C'est ça yo a mm -hmm. financé depuis ces partis politiques qui gen dans pa le pays d'Haïti. C'est ça qu'on dit, pas qu'il y ait deux partis politiques qui il y a le secteur privé, a qu'ils ont tout. Mais mm -hmm. avec question sanction, garçon, mm -hmm. baga la vie pour l'autre dimension. Là, c'est dans ouais. la boîte l'État pour nous la voler. On ne peut pas réélectionner. Il faut que les gens fassent faut gen font, il faut gen, gen base ki fassent faut être déplacé, faut le machine etc. Donc quand si t'es duré pour gagner tout, mm -hmm. on marche a marcher poires puis on marche. les peuples, ceux qu'on est peuple a pas marché, c'est t'es duré, c'est t'es cuis pour plastique. Et puis on est là, nous fin on gaz, nous fin on et puis nous on gaz. On va tout plein, na la bataille point tel dans la. C'est qu'on ça va mais là. Yeah. On mm -hmm. y a Et pas oublier tout. On sert des politiciens depuis les nègres t'es fin sénateur ou bien mm -hmm. t'es fin député, t'es fin ministre. Li tou moun ton pati politik, isou beton wan. Pagan yil ap fe, ou pa jom tade kikote l tal travay, an toke profeseur. Oui. Mm. Negla te enjènyo patade kikote li travay. Negla agon nan madem kikote ka te kaote, ou mwen li aranje l ansama vek peyizan pou ede ou plante. Pa chanm 24... ki bagay kon sa. Negla avoka, madem kikote kabine li ou pa konen. Men 24 sou 24, li sou beton wan. Li nan mm. la ouya. Il travail pour qu'il y la bataille pour qu'il y ait transition. Oui. Pour bon Et immédiatement, fin passer dans transition, en gros. Les 2,6 millions, c'est parce que la quantité mm -hmm. de gens qui dans la boîte l'État, c'est même chose avec les gens qui ont des postes de payage. Chaque week-end, il y a des côtés pour les gens qui ont des concernant le département de la plâtre centrale. Ce n'est pas mon problème. Il y a des qui travaillent dans l'État, qui gagne 200 ans, 3 ans, pas jamais touché. c'est pas l'État qui ne paie pas, non ce se sénateur ce se délégué départemental moun yo prend l'argent yo garçon et puis yo aller changer demande comment yo fait bon et même association voler à tout ils oui. yo les yo régler cause ensemble avec l'argent donc go quantité moun yo metté dans boîte l'état yo ça pourra permettre yo ramasser quantité l'argent go quantité chèque cap sortir et des moun yo ils moun yo pas exister ah oui ça c'est li... ça qu'ils ont bien pour nous finir avec le premier parti, il faut que le parti qui vient représenter représenté dans le CPA connaît que y une raison qui fait l'important. important. Si vous retirer et les gens qui représentent dans le CPA, Donc, si Charles, si le vert, il faut faire vous vite. Donc, moi, Jean-Charles, si vous avez retiré le vous avez fait le vite. Si a et avez compromis, consortium, ça pour tirer le smith, vous le fait le vite. Si akwa 21 Desemna ap wè tire ou Nek Tokou, Louis, Gérald, Gilles, ke l fèl vit poske mwen kapap bay ou garanti ke se moun sa osye pari ti yo pral kre problem pou eleksyon. E ki rapor koun yan kapap di, Blinken gen avèk koze 3 konseyo, se salye. Poske Blinken ni mèm la pale de yon sol langaj, eleksyon sekuriti. Koun yana, si moun ki la yon pa kredi pou fè eleksyon, eme ke yon retire yo? Ke yon retire yo? Ou bien tout. Mm -hmm. Même là, encore, il les Foucault. m'a me réfléchi avec ça. Il me parlé avec des gens qui disent que ça donne tout comme scénario possible. Si on pas envie d'aller. Parce que Smith dit qu'il ne va pas aller. Claire. Gilles... Il n'a prêté là pour défendre l'onel. Oui, il n'a pas fait un paquita, on pa n'a pas d'ango. Oui. Yes. Lui, Gérald Gilles, il est doux, tant que mouton. L'absuive, qui côté vague la menine. Mm -hmm. Ça veut dire... Si vous poussez le dol, Mais si vous ne pa poussez pas dol tout, l'abdo de médias là, Mais vous ne pouvez pas faire que vous pour une résolution et puis vous dites vous camper sous présidence tournante lan. Et puis vous êtes d'accord Edgar Leblanc. et puis vous êtes mort pour lui vous êtes Leblanc. le blanc. Et vous pensez vous pensez mal vous ne pouvez pas accepter un bagage comme ça Mais vous êtes obligé. Parce que ouais. n'importe pas ça qui vient président. Epi se, eleksyon fèd sou li. Eleksyon tou gate, e fou kou. Bom zon bagay. Bom zon bagay kele. Ouè si yo tap aksepte el kon sa? Si ne gyo te gen volante pou fon bagay vreman? Nou bat aprive nan kafou nef prezident nou, Marcus? <coughs> nou bat aprive lan. Se depi yo la, gwa, kwa mè te donè yo konè, Edgar Leblanger yo toujou di le se rezèv politik pey. Yo tap djo sra le rezèv la. Yo mette lansèm avèk. garri koneu di fait travail ou garçon nous pas ta conseil présidentiel pas ta gagne bagaille comme ça non Oui. vous comprenez nous ta seulement gon seul président bon une n bagaille a n premier objectif qui fait que Smith lui-même il dit il pas démissionné c'est parce que ouais président tout près là à pour presque arriver Naran pour ta faire bagaille bagaille comme ça la prête là pour défendre l'onel acte président le soudol clair mm -hmm. <laughs> Oui. bon ça veut dire qu'on fait ni Foucault. Mm -hmm. Si on effort fort si on est fait que le fait vite, que négocier retiré qu'on suspend fait pays d'Haïti perd du temps, parce que on connaît si est là et que y a, une possibilité pour diriger, il y a pas qu'à faire élection. Donc, on a sûr qu'à je entre eux-mêmes puis quitter Edgar Leblanc parce que et Edgar Leblanc a une idée faut parler, il a une affaire parler que le faire oui. Mm -hmm. Mais semblait Anthony Blinken montari comme yo pas de trop problème ah, monsieur bon ça ça l'icl kle. l'icl pa problem, Donc, si de dit, si problème ça veut dire si jeune monsieur comme vis, vis pendant toute transition mm -hmm. c'est comme si son image plus ou moins acceptable plus ou moins crédible cap gain dans CPA mm -hmm. l'autre négociateur qui a toujours été comme de simple conseiller et puis on quitter Edgar Leblanc fils mener transition comme président CPTA <laughs> et puis ta encore lui même continuer prend cheval chevalier pour la galoper et be, OK garçon Mwen kè tou de mankis. Mwen prèp lò, mwen prèp lò, gâte desè nan biwò li, te wè, yon tipou d'farini, te fè pli tè semen li pa ale, koun yal rò vin fè toutan sa prezident. Yon tap manche lwi? An ah, ah. an tre nan plato central, tou de gason, basè, <laughs> zè yon komplike, gè la roz kapten nou sou li. Bonjour la roz, kama la viya e gason? Bonjour Madame Foucault, bonjour Marcus, bonjour toutes les amis auditrices et auditeurs, captains des pigots du Nalpeya, toutes les haïtiens connectés, nous saluons les amis internationaux qui ont même connecté nous. Madame Foucault, c'est un mélanger. Qu'est-ce qui passe? Non, c'est ou même ma pri là, parce qu'on connaît en fait le président de Galles-le-Blanc, il y a un petit peu de blanche, on comprend un peu de la soumille au lit, et monsieur t'a fait combien de jours le pas de descendre en bas, il y a des bonnes grèves, monsieur t'a dit qu'il n'y a pas de sensile bien, Bon, e poutan se ton ti presyon psikolojik yo da bay msye, mm. e pou kesyon e nominasyon direkter jeneral yo, men jiska prezan nou e kesyon e nominasyon direkter jeneral yo toujou nan impas, pwase ke en fèt fait, gari koni bo kote pa e disamble msye pa besele. Ok, nan pkomanse avèk informasyon, madame Fouko, fòk nou di jodi a se vendredi, se jou mwache, e en fèt fait, Thomas Sik avèk a se akat avajal nan rou plato sentral, e fòk nou di nou konen kesyon... wout, pou nou a ditron son wout a Thomas Sika ki toujou nan mou ve eta, oske mwen jè di denye mdè md fè konstase md avèk pou objè mwen, bè la ekstremèman difisil pou moun soti enj pou rentre o nivou de Thomas Sika, se anpil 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 difikultè. Nou apmande direktèman pou ke konsyans moun ki responsa bi yo kapab touche ator, paske popilasyon sa mè ou mè mi yo pa kapab anko. Manan pou kou fok nou dimantyan la, Et nou te nan la rou, nou remake genyen la polis nasyonal kap fe bon gad, nou repatrou, id mou nan la rou treto, e dan la matine, genyen deja, an pil moun ki mase kwa ou la devan BNC. BNC, côté que gagner et sécurité au nouveau, coup de chapeau pour vous, fait bonne garde, et eh bien vous-même, déjà, après ce carte d'identification nationale, nan, tout le monde qui vient prendre service dans BNC, justement pour que les banques-là ouvrent à l'heure là, pour que mounsao même y ait capable de rentrer avant tout le monde sans passe pour qui, parce que monde qui sont là depuis 3h du matin, 4h du matin, et eh bien il faut que Mounsao-Mem y capable service. En premier, nous saluer le directeur Djobo, qui est le nouveau directeur BNC, qui lui-même est venu avec de nouvelles formules, justement pour que banque là lui-même capable capable de bien c'est nous avons tout demandé ensemble avec M. Debon justement pour qu'elle soit capable de construire un gars pour les clients, parce que Mounio, c'est un soleil qui est au campé, pour qu'elle soit capable de construire un gars pour qu'elle soit capable de diminuer Mounio dans le soleil, parce que ça a un pile problème. C'est même quatre figures figure là, devant Maison Transfert Madame Mme Foucault, déjà, il y un pile monde qui m'a

Eh, Nord-Est, sepòk seke genye, anpil machin ki prale kapa, isi genye ki prale tout, o nivou de, wan nan met, maten fait, an mi, ti, yo, chargé, trop, nou, e maten ti choufer, e choufer, en fèt, ti yo, oto taksi yo, men san men ti yo, to taksi yo, chaje trop, nou, sot prale ansama, vek choufer, o maten la, e men yo, men genye yo ki pran konsyans, genye yo, tan den nou, men genye ki pa tan den nou, avè diye, madame Foucault, kanè tel kouta, mwen lom dadou, vous-même, vous pas t'entendez nous, chauffeur, vous pas nous, vous prof en quelque sorte à faire quoi pour le bandage de ou machine pour apporter cinq mounes là-dedans non petit bac non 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 autotaxi au bandage pour mettre 5 moun dans petit là il n'y pas besoin de comment il a loté mounes dans machine ça et sur tout capot, pour vous en un pile charge sur les petites machines à bien pas avec machine même c'est charge seulement qu'on trouve trouver directement ça capable de gagner un pile danger là-dedans accident cassette et d'ailleurs route fasa, son wout ki fagil, apil koun yara Madame Foucault se wout kote ke gen tout wobus kapsoti nan departman nou peyi ya kapsoti gonaiv on comprend cap soti gonaïve cap soti saint et saint-marc machine cap soti port de paix et cap cap haïtien on a met gros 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 bus c'est sous route nationale ça et ben même yo passer pour capable descendre hinche on comprend j'habdoula pour plonger au niveau de port-au-prince n'a mandé ensemble avec ti machine ça surtout chauffeur pour conduire avec prudence madame Foucault, notre information avant même que nous descendions au niveau de bablato central il faut que nous disions gien casé ko lui Kazek Odiel, François disons qui eh, lui-même a répondre à une question des CPJ et SDPJ disons parce que nous connaissons il y a Kazek Matelgat, première section Matelgat lui-même qui est assassiné dans la zone automatique eh il faut nous disions que euh, Kazek Silas qui s'est lévasqué Joseph qui lui-même tombé en baballe, Information t'a fait quoi que c'est ta en quelque sorte Kazek Odiel qui lui-même t'a assassiné citoyen. ça, eh? mais d'après un pile témoignage, il y a un monde qui t'a dit c'est pas eh, eh, Odiel François ki li menm ti re-sitwayan. Gen moun ki di se zam Odiel François ki li menm ti re-sitwayan porske gen yen yon lot kazek ki li menm fè yon gro deklarasyon e mi panse ke deklarasyon sa li menm li kapab mette kazek o Odiel deyo se soveur filostin e menm li menm ki se kon donate kazek dezyem seksyon l'osyan. E menm li menm li eksplike li di ba yon bayekon sa piye semblerè til kote gen moun ki te akompanyè e en fèt kazek Odiel ki te kouri nan peryode za pandan moun nan li menm li te ouy ave di gen pil dout ki lese konpren ke eh, se ta an kelkosot moun sa akili menm ta fe aksyon si la. Ben, en fèt, kazek odi el ganti moun ni gen te plesiditel sou li kou ni al nan men de se peji pou lèpon n kèsyon avon menm yo defeyel e, e, dosya nan tribunal eh ben, nou espèye ke li baye tout detay konsè nan lan mòt sa akili menm fèt nan zon nan. Men, menm anam Fouko gen plus ke 2 de lanè depi Thomas Sik tounè et un territoire sanglant. si ou pèmète nou di sa kon sa, paske moun pasi sou an mouri nan vil Tomasik, se konsol kapabriti la, outan de moun lage bal sou moun, moun mouri, epi bandi ou mèm yo lage kwa ou la atrave la Republik Dominikèn, paske ou kon estre Tomasik, se tou pre fonti a Republik Dominikèn nan la, mm -hmm. neg la ni do a rentre la, al fèkè pot aksyon, mm -hmm. epi li lage kwa ou la atrave la Republik Dominikèn. Se mèm kat figye la, la fwa denye, yon artiste, yon film moun konè, ki li mèm teke sou apis yo bal, kwen nan rap E anket ap mene la, yo poko chanm kajwen moun ki yo mèm te fe yon aksyon kon sa. Men gen divers moun, divers moun, gen plus ke 15 a, a 16 moun ki yo mèm deja mouri e o nivou de la vil de Tomasik pandan 2 a 3 l ane la, e ki sot pa se la ou telman moun ap mouri nan zon se la. Manan foko pabliye, e gen yen e... Vil, eh, mien balè, kon va dir, kènj wop la tos nòkal, ki yo mèm tombe nan blakaout, blak depi yon pou pou tan. E eh mè, fon, nous dit que société civile, là, beaucoup de paroles, ils ont même yo campé sous Brésil Teng, parce qu'on est responsable EDH, là, lui-même qui font coute langue mal taillée, sous magistrat à la guerre et son gros complot l'eau mené là, justement, puis on ouais, comment on capable de révoquer magistrat l à la guerre, Magistrat l à la guerre c'est lui-même qui président toute magistrat honnête au, au niveau de plateau central. Immédiatement, magistrat Allo la guerre demandé pour que toute magistrat camper ensemble avec tout le monde dans toute section communale. Il a campé contre EDH. Eh ben, yo directement deuxième phase bataille là après du bouillot c'est peut-être ça yo monton complot là complot a sorti bien loin au niveau de port au prince pour qu'il soit capable de révoquer magistral au la guerre qui lui même campé à côté sauter était civil là là dans la ville mi justement pour qu'il est capable de sécuriser la ville là madame foucault Blackout, ou ou plateau central rien c'est pas pour gamme c'est justement des de qui a fait tentative là c'est pas jodé à y a battre pi yo kapab envayi plato sentral, yo pa kapab, moun konen, blakaout, fè noua, se ti fwè insekurite, e se boutè ta ke yo kite ba plato sentral nan fè noua, pou ke yo kapab envayi vilap, yo fè sa, yo vle. Men gen, ye monsye, E Brigadio la kap fè bon gad. Kap fè bon gad o nivou de triyano. Debilite de fè 9h30 du swa, mè eh, triyano fè men jiska 5h30 du maten, 6h, pou ke machine kap ap trafese rentre o nivou de kapital peyi ya. Yon an et de mèm pou machine kap soti nan kapital la pou rentre o nivou de hèj. Mè eh, bak, brak alè a Madame Foucault, Eh ben, li pa kample, o nivou di ba plate santral, parce kon gen bakop top sekrea, eh ki li men a fè bonn gade, e eh ben yè yeah, genyen towa, genyen towa beli jiran, ki a jwen papa Bondi nan la filmen ou mwen monsye sa yo te jwen ti bagay wong sou yo, de pou wap rentre nan plate central, wap rentre avek zame sou yo, ou mwen zame do la, ou pa policye, ou pa lame, ou pa besan tap, e eh men wap frape avek mwou problem, imediatman bakop, bakop et top secret kwaze ansama avek ou mwen bak bo wanti, se beka ke liye e genpil mwen ki felicite travay ke monsye sa yo mwen mi ap fe, paske ou di sangine ou mette plo tro, trop nan zye populasyon. Madame Foucault, Sosieté Civile la, en beli mem au niveau de Mie Balè, nou rap, nou nap raple pou tout moun kapitan de jounal la, jounè mèrkredi 4 septembre 2024 la, men Sosieté Civile la te bayi yon konferans pou la pres, kote ke yote explike sa ka pase la au niveau de, de Mie Balè. mwen popilasyon ge ta pa kapab anko, parce ke tout moun net mi bale, se de kouran ke ou men myo viv, a ve di, an pin moun la, touve ou nan difikulte, justement pou ke ou kapab, voye pe tit yo l'ekol, parce ke la fwa denye la, madame Foucault, yon ti sa chèk la, se te 7 dola ke l'devan, jwen jote di, am pral chèk, se konen bon kon, konbyen kob livan, parce ke ba ela ekstremman difisil o nivou de ba plati sentral. Men an revanti kasyon, Sosyete sivil la, yo mande revokasyon, san kontestasyon, direkter EDH la. Epi yon, yon note, ekskuse, pyo kapap ekskuse manifestan, ekskuse magistralo chalagè, pwansou ke yo di magistralo chalagè te rentre avek yon ekip bandi nan sentral la, madame Foucault, pou al devaste baraj la, apat gen bagay kon sa, tutou. ok, pat gen bagay kon sa, du tout, peplaterite de, de yo, magistral ou chalage, avek ekip li te rentre, al pale, ansenman vek responsable EDH, te mande avek zekle EDH, mm -hmm. e men, salwe la, pou ke baye la kapab rezoud, pou ke pepl la va fe dezod, ferme, fe, ferme kouan, ok, desenmwe de kek vou e kouan, o nivou de Port-au-Prince, justeman, an atendan ke EDH rezoud, problem nan pou EDH, baye kouan an miye bale pou EDH, baye kouan an tout prato sentral la net, an atendan, ke problem nan li men li rezout. Emen, responsable EDH la li men li te fè gwo manti sou magistral o chalagè ke nou eksplike deja. Emen, yo mandi, e, toujou nan revendikasyon yo, yo mandi pou ke gari koni avèk tout lot dirijan yo, emen, peyi ap, yo presè, presè, pi yo kapabre tabli kou anami balè avèk lot zon yo, epi bay posibilite, e oke, okay? E provisoyman e, pou relime aparek ki vowe kouran o nivou de kapital peyi ya, men pou on semen selman. Pou on semen, e mbap Bourmenti semen nan ap fine la depi 2000 samedi ya, e moun mi balè deja ap prepare yo la pou yo kampe sou brezeng yo, justeman pou yo kapap fè revendikasyon yo pase. Men madame Foucault, kesyon kouran sa, se yon, son, son, son kesyon eh, politik son kesyon politik. Ponso ke moun mi bale, e eh mè ou mèm yo gen ta prepare la ponso ke yo di gen yon entrepreneur ki a prepare de konsè an avèk yon avèk an pil ansyen elu nan plato sentral, pi yo kapab vin meti, koumès, e an fèt panosole avèk batri o nivou de vil mi bale. E eh mè moun mi bale, di sa ap ap passe, pa, se sou fiel yo, pou sa ta fèt. Mè mè mè, jiska set desnyè minute pandan ap pale la, ou moun kapab toujou fèt tout koumès kou vle, ou de pou vle investi nan bè yon. Mè, sa, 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 sa Ça va être un suspect, hein, madame Foucault. Mm. Ça va être un petit j'ai suspect, pas peut-être un travail en connivence. avek moun ki responsa blackout la o nivou peyi ya, mwen pense ke direkte man se pa nan moun man sa pou ta vin, pou ta to vin e installe biznis lan, ou konpwen tamdou la, goma eke le momentum, pou ta tan momentum nan pou pis, ou konpwen tamdou la, justement pou ke ou te kapab et, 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 vin fè biznis lan, parce ou fò fè sondaj, te rè yon, pou wè si tout bagè ap mache dje bou. Men kesyon pou an sa Madame Foucault, son kesyon dot politik, son fason mè sè a fè justement pou ke nek kapab envahe blatoa, men mè sè, cap fait bonne garde au niveau de Triano. Monsieur, il monsieur et backup top secret backup fait là et bien, monsieur ça plus que jamais de c'est peut-être ça on toujours fait appel ensemble avec plus soir pour camper ensemble avec lui justement pour que travail là lui même il capable bien fait même pas bon mon madame Foucault. grand pile n'est capable passer quoi ni en grand bois en pile n'est capable passer pas commune Baptiste pour ouest, sur on t'a chapeau quoi, pour la guerre à travers la République dominicaine, depuis on est venu dans zone, on toujours croisé avec Zogranio Beka, on dit, tout le monde dans zone a camp en 4 4 de Beka Justement, pou ki yo kapab, ke e bi zon blado sentral la, sef kat gan aks ki konikte mien bale, avek uh, laska ou bas, pod ou prens, sot do boukankare, e eh ben tout zon sa ali mem li, sef kel ko swa kote ou moun vle ale la ou pa gen problem bouf pe sa, saf ke ya swa go go la pui ki tombe, eh, sou vil mien bale, sa bay an pil problem, posko konen vil mien bale, ete lija chaje avek fadra, avek di fil la nan mouman ki nan pale la, pa gen kote koubase la avek fadra, an pil, e eh, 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 tou re go, e eh men ki eh, Boucher ou Robin Zambiola Villa li men li un pti pe Sal avek fat la Men pa de piyes problem Madame Foucault, bon nouvel mm -hmm. E pou moun l'hôpital H.I.M. Porske gen yon san Yon gros sal laboratoire Non kapab di ki ta pon sufi la Pyo te kapab fe yon se yi de examen Tan ko examen ke Pyo te kapab fe skane Ek se ka vede Jounen jodi ala yo fini anseman vek konstriksyon sal si la, tout arteriel yo deja la dan, yo rete selman pyo kapap inobwere li e gen test ki deja fet, test devaluasyon ki fet la dan, tout bagay okey, a ve de pepl la pa bezwen desen o nivou de Paul Prince e, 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 le pou Alphonse Kahn e Paul Prince kouni a la, se swa desen Benhameuse ou biyon desen Radiolab ou biyon wale e kay Dr. Bollier ou diwen se kay Dr. Jacques Guilafontan mm -hmm. e men se goun kop go, pou gen nan men, anpe li yo esman yon pou desen ou al fonsiska nej ou nej ou diya, mwen pense ke se yon ouf de soulajman pou populasyon patre santral, e anpil mwen ap soti lout kote, tout pou vin kon servis la, avi di nan jou kab vin la ou, yo pral fe inaugurasyon, senti la, e voun ba di laboratwa si la, pou ke yo kapat e de moun suspande an kelko sot, desante ou nivou de kapital peyi ya, pou rete la nan vil mi balè, parce ke l'hobital sa son l'hobital, ki li menm gen tout, et matériel honnête journée aujourd'hui à son l'hôpital qui vienne complet madame Foucault en pile parler en pile en pile parler en pile au niveau de haut plateau central y compris bas plateau central pour docteur prince que ministère et ministère santé publique ben d'a responsable ont avle transféré monsieur comme directeur exécutif l'hôpital général en pile tra dans si la rue ne pas d'accord employer l'hôpital là eux même il camper yo, yo moue compassion patients même mêmes a problème y dit immédiatement docteur prince lui même l'état a déplacé l'hôpital sainte thérèse lui même l'a crasé madame faut qu'on ait et n'a, na, na pas parenthèse avant que n'alle pour nous expliquer que quand pile l'hôpital qui était joint puis es capable de bénéficier et matériel puis aux produits prop oxygène pas yo eh ben c'est se seulement l'hôpital nous capable l'hôpital l'hôpital et, et, et Sainte Thérèse, docteur Prince Pierre Sanson, lui-même, lui permettent à ce que l'hôpital a doté tout, tout, tout type de matériel pour que lui capable de produire propre oxygène mais c'est avant elle tout le monde ben lui-même il il, il là, mais insté toujours en quelque sorte à bénéficier et matériel justement oxygène a poursuit a produit disons pour qu'ils soient capables de sauver la vie. Est-ce pourquoi on ouais, a une liberté Comment gagner un gynécologue qui fait perdre qu la vie parce que n'y a pas d'oxygène Oxygène, que l'oxygène, c'est un gros bagage. C'est pour être en pile monde, dans le pays. Il un petit peu reconnaissant pour le travail que le docteur Prince lui-même a fait au niveau de plateau central. Et il dit qu'il un employé ou même il a fait le travail et il a en quelque sorte manifester pour protester contre une telle décision. Donc, Madame Foucault, c'est toute information que nous avons pour matin. Nous parlons de Samuel Laos. Depi plato sentral, renj Haiti. Mersi, mersi gason, passe pon la jounen. Bon, le... et, si moun Myobale foko di Abata, yo ka Abata, oui, yo gen istwa sa. Moun ki esu di istwa d'Haiti, konen rezistans ki fet nan Myobale mm -hmm. e nan plato sentral pli generalman, menan Myobale d'abor, avek Chalma Epiral, depi Myobale ki se vil, beno Abata a vil, ke Ameriken tetouye, poske l tap fe rezistans kont okupasyon Ameriken, Donc ville ça c'est comme si nous avons l'esprit même dans ville qui dit faut bataille donc il va jamais une ville facile et ça il faut que les gens au comprendre ça tout donc il va tout côté où c'est envahir tout non qu'il y a une histoire tout non zones. de zone des ou, a a an... oui ça mm. veut dire pas jamais di, une ville qui côté Charles May bataille là la dans Benoît Bataille et bataille là même là mm. et ça veut dire ou pas quand on être comme ça il pas le monter ou pas le monter sur donc Menbo se ke gon lot dosye tout ki important, fò moun nou gade sa avèk an pli souples. Prince Sonson Pierre ou bien Prince, Prince Pierre Sonson ki se ansè senateur Lavalas ki te sorti nan eleksyon 2000 ki e, ka yu pektab dirije pan Met Leon Manus et, et te fè, ki te mènen gwo kriz, ki mènen aristi dan eksil euh, ki son doktor ki vit gon korte M. Riville devin gen problem avèk Lavalas kouni alivin fon lot route Monsieur Lake, quoi non question santé et Où est le résultat et le a eu le parler de responsable de l'hôpital Saint-Thérèse à Prince Pierre Sonson. Mm -hmm. On avec lui Gérald Gilles. C'était deux bons amis. Tout le Gérald Gilles était e la valasse. Prince Pierre Sonson lui-même était en train avec la valasse jusqu'à ce qu'il vienne faire une autre route. La République dominicaine, problème passé, si, Par pas, pas là, il est retourné dans le pays. Bon, est mm -hmm. On a travaillé avec lui Gérald Gilles, il a fait le même genre. Parce que c'est même mieux pratiquement. Et... ite ka petet tou je nou l'opital lap dirije. E pa bli etou, e pa bli etou nou klek kesyon la sante asename Gérald Gilles liye. Ah! Bon, pa gen ek djou ka, e sa kap fet nan la tou Gérald Gilles pa gen men la don. Bon. E pou transferi, pou inspirasyon son. La, la, e pli semble men, la, de red, e pli semble. E pli semble. Non me sa foun 15%. E pli semble gwo chef la? Oh, pasen elik te mette, elik mette minisante ya. Ou zil pwis samble lujer aljil? Ou el pwis samble, pwis samble kout plou lujer aljil, men sa ki importan. E, paske mre te kwe, informasyon kem gen se l'opital jeneral yo vwe dokte ya. Men, si gen yon departement moun nap sevi, Marcus, pata gen problem pou ta transfere el, pou bali yon pi go job, men, gade, sevis ta baye nap nan zon kote liye ya, e retire ou retire l'opital ke lap dirije, etc. E an pil moun nan plato santral, mpa lan sa mak yo, yo temwanyen, yo djou kon sa se grasa sa mavek dokte sa, grasa avek kom si tempera man li, ki mm -hmm. e la kos ke l'opital la rete kanpe yap fonksyonen. Paske gen pil neg nan politik ka batay pou mette sistem nan, pou mette l'opital la genou. et puis qu'aux élections pour le fait on comment il va puis on peut regarder comment on fait quelques cliniques mobile pour bâiller la population si c'est santé mm. mais c'est pas sérieux sérieux parce que ça mais avec le caractère docteur Sila Silla, qui a l'hôpital l'hôpital mais tout le monde sous des pieds militaires je vais t'expliquer l'autre des docteurs qui ont bâillé l'hôpital si, si mon est là et qu'il a pris de blague rapidement c'est tout le monde a au travail clair mm -hmm. docteur là alors, je m'a dit en Haïti, nous ne pa construit pas d'institution. Mais il y a deux gens qui sont capables Il y a des gens qui ne veulent pas construire institution. Il y a des autres gens qui ne sont pas capables de construire l'institution. Oui, je ne de C'est lui-même, comme si c'était des gens qui ont volonté, qui font fait travail, mais il n'ont pas le moyen pour construire l'institution. Donc, s'il te fait, il bien facile, capable de quitter Foucault. Et puis quitter un système là. Tout ça, il a été implémenté, on continue à le faire. Parce que y un système qui a établi et permet que tout ça qui a été pour organiser l'hôpital là, pour faire fonctionner de façon, il mm -hmm. a continué à organiser, il a continué à le faire, même s'il n'est pas là. Parce que le docteur a son mounier, il a mourir n'importe qui. Effectivement, effectivement. Nous ça. à ça. Si on a déplacé, lui, ou, ou même en tant que responsable. Si vous déplacé les parce que, vous croyez c'est chirurgien qu'il y mm -hmm. Si vous déplacez-les, faut que vous regardiez qui est-ce qui vient remplacer Parce que, en même temps, vous n'avez pas qu'à batailler pour retirer une a une question de l'hôpital général-là. on gros politique-là, dedans Ni Kenya, ni la police, ni premier ministre, ni président du, il y aurait pris le contrôle, puis gros centre hospitalier. National, t'as qu'à c'est ça. Parole-là, eh, mais, qu'on y a là, c'est fonctionner. Pas de wap bataille pour faire fonctionner, là. Pabliye, nan vil provensyo, nan lot departement, yon dokte ki tap bay populasyon an servis. Po ko gen moun ki pou remblase l, ou bakal retire l pou vin fè patopresman chepi. Ou la gen moun nan zon sa pou kontli. Etandiske, jusqu'a prezen, la polis nasyonal, la me plus, ee, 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 foske nyan an peyi. Ajan ke n tap eksplike l denye man. Po ko gen operasyon ki fèt. pou ke yo debloke gran ou tiyo. Ou mwen, si moun nan plato central ta kon problem, mwen kapap dinan 15, 20, 30 minute pou yo getan, soti an sa mavel, desan, pase an ba moun kabrit pou debake l'hopital generel, kom pi gran l'hopital. Mm. Nou klesou sa, sa ve di. La, se deja an lot problem, mwen pral leve, retirel nan espas la, vin kreye, an vide. E, metel nan l'hopital generel, pabliye, pa kout bal ap tire. Sa kapabrivo, vin metel nan job la, el poko jom ka desan. même Jean il a passé plusieurs mois au Pokoka descendre dans l'hôpital général vraiment pour aller by service puisque il connaît les journées aujourd'hui dans le gouvernement jusqu'à présent le ministre économie à financier pourquoi que j'aille dans bureau c'est dans petit hôtel il restait ah oui il parle de la bisons comme dans ensemble qu'on a de problème pas comprendre ça moi tu peux comprendre ça ou même personnellement que dans même qu'il a un autre problème premièrement moi pas jamais un visage dit il pas jamais pas chapeau et puis on a l'impression qu'on tire voile tout Mm -hmm. Et deuxièmement... Vous avez le calendrier Vous le calendrier, oui. Le calendrier. Bon, je ne vais pas demander beaucoup tout mini, ça parle tout le temps, mais... Non, mais au moins, au moins, nous sommes capables de voir visage d'Amna. Ça veut dire que d'Amna Alors ça, <coughs> c'est ça, nous, oui. C'est ça, moi, personnellement, moi, même quand je pilote, moi, des amis qui me parlent avec eux d'abord plus semblé portefeuille Garikoni. Et comme si Garikoni avait dit, dès que c'est le dès que c'est, pas dès c'est le dès que c'est. pas comme si son ministre à part comme si il paraît, qui a parlé, qui a présenté l'état et financé le pays, qui a dit, mais comment pays a Comme si... Vous avez l'impression que c'est un ministre qui l'emporte Garikoni, qui a dit, mais qui le veut débloquer, mais qui le veut pas débloquer. Et comme si son ministre n'avait Donc, nous ne pas dire que le ministre n'est pas... Compétents, nous ne pouvons pas remettre en question compétents sinon. Mais, on ministre son ministre, il faut le son ministre. Résence, il y a dans sa là. Oui, donc ça veut dire, ne ministre pas qu'on a caché. Son ministre, il y a si le ministre a caché, nous y qui population. Bon, il population... Bon, bagage extrêmement important. Le gouvernement Gary alors, le premier ministre a même parlé du la question de économie l'économie du pays d'Haïti. Il faut que tout le système pas marche. Si le ministre de l'économie et la finance n'a caché, Releve ekonomi, ekonomi yon ka releve kote... <laughs> l pa wakouran. Klaire. Yon ka releve l tou abdomi. Yon wil pa wakouran, li pa wakouran kote li ya. Non men sa wèk okay. seman important kom imaj nan l'ita a, si gen de minis ki la, ki gen de potfèr important nan men yo, ke yo paret kom minis yo prezant, mm -hmm. epi tout moun wè minis, paswe 2000 lè nab geboun mande kont. Fon kon a ki moun moun mande kont. Zekou jan minis, li ka fèr 2 zè lan, pa jan msonje ki eski de minis finanswi. Bon. E sa ba la paret la e? Eh? Se sou de sa nou brale la Piske nou pa Tout moun rete aptan Bi ou ap fonksyonen Mi pa jan mdebake Paske gen ensekirite M ramase paket mwen Koz Abitan pa mize la vil M brale Me Map kito Na bra pa pa bodje Paske se li menm sel Ki kapab proteji ou Ba ou la vi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nap kwa zi nou lot videyo Ou revoar